Sa va nou ye, sa va nou ye, tout ougan, tout manbo, tout adjènouko, tout larèn chanprèl, tout larèn tatarèl, kouman nou ye? Tout bouwo chanprèl la, nou devan bawon la djaz. La se pa kanpe devan kamera komedyen sèlman. La nou devan bawon la, nou vin pale koze, nou vin pale langaj. Ou menm, m konnen pral gen anpil kòmantè anba videyo sa. M pa bezwen fake kòmantè nou, se bon kòmantè m bezwen. La nou devan bawon la mezanmi, nou nan gran simetyè Senmak. La w ap wè tout Senmakwa, Senmakwaz yo la mezanmi. Se avèk anpil plezi w ap wè moun yo ap liminen la. Bon, a ki vant, a ki vant bawon ap manje tout manje sa yo? M ta pran moso pen, non m pa pran moso pen. La mezanmi nou konnen deja, depi l fè premye novanm, se yon jou espesyal. Ou te mèt ougan, manbo, adjènikon, bouwo chanprèl, fò w pase nan simetyè. Depi w ougan, ou pa antre nan simetyè. Ou vin pale avèk bawon samdi, bawon kalakwa, bawon dèyè kwa, bawon devan kwa, tout se kwa, anben w pa ougan. Anben la, mezanmi, se avèk anpil kè, anpil kè kontan, w ap wè ou devan tout moun yo la, w ap wè moun yo avèk kè kontan, sa k ap jete kleren, sa k ap jete kafe, sa k ap mete pen. Se yon bèl plezi. Anben mezanmi, la nou vin pote plezi pou ou, plezi nou pote pou ou. Nou konnen chak premye novanm, se dwa w, se devwa w pou w pale avèk lèmò, pou pale avèk lèzanj, pou pale avèk gran bitasyon yo. Se mò yo ki pral ba w direksyon bitasyon. Se mò yo ki pral ba w direksyon kote pou mete pye w ak kote pou pa mete pye w. Ou mèt tande yon ougan fò, ougan gen pwen. Depi w wè ougan ap fè yon travay pou ou, li pa di w konsa, antre devan bawon, al pale avèk lèmò yo, al pale avèk gad yo, paske se bawon ki pral ba w pèmi ansanm avèk mò yo. Se grann Brijit ki pral ba w pèmi pou pale ansanm avèk gad yo. Anben, jodi premye novanm nan la, mezanmi, nou pral wè. Wè la, nou gen larèn chanprèl, nou gen malfektè la, oke, nou gen malfektè la, nou gen bouwo chanprèl la. Nou konnen jodi a se yon gran jou li ye, tout moun sa yo pran lari. Wè la, ki moun pa pran lari, se granmoun ki pran lari. La, pou nou kraze m ansanm, ou menm ki gen piman lakay ou, vin mete piman nan zozo, ou menm ki gen piman lakay ou, vin ouvè tabatchè a, vin ouvè tabatchè a, lage piman ladan l. Anben la, nou nan simetyè Senmak la, moun yo bèl, moun yo fre mezanmi. Bon, m pa konn a konbyen moun ke mwen m pral lakay mwen non. Anben, mezanmi, ann mache. Kameramann nan, ou pa bezwen koupe non kameramann nan. N ap tounen la, n ap tounen, pase la, fò nou moutre moun yo sa k gen nan Senmak. A pitit gason m, pitit gason m, ou nan simetyè avèk manman w la, w ap mache avèk papa a. Anben, ann al non pitit gason m. Di gen Deni bon souple. Di fouye tou moun sa yo pou mwen. Wi, m pral fouye tou a pou moun yo. M pral fouye tou a, m pral mete moun yo. La nou nan gran simetyè la, w ap wè la, w ap wè, w ap jwenn dyaspora la, w ap jwenn malere la, w ap jwenn pòv la, jan m di w la, w ap jwenn malfektè la, w ap jwenn bouwo chanprèl la, w ap jwenn kwòkmò la tou. Se anndan simetyè la ou pral jwenn kwòkmò. Pandansetan, ou tande nèg la se kwòkmò, fò ou ba li respè. Fò w ba l respè. La n ap koule ti kafe nou la. Kameramann nan, kameramann nan fò w entèlijan, kameramann nan, paske e mwen m ap peye w lòt semèn nan m ap peye w. M ap peye w. E nou prale kameramann nan, nou prale. Wè la, w ap wè jan blòdè yo fre la, w ap wè. Yo vin nan simetyè. Sa vle di la, tchaka la, tchaka, tchaka, tchaka yo pral pèdi fon la. Ann ale. Nou tounen la ankò mezanmi. Nou tounen la ankò paske la, la son kote ou pa ka bliye. Si m di w vin la, si m di w vin la, ou bliye devan bawon sa. Depi nan antre nan baryè a la, ou bliye devan la. Ou pa p regle anyen non. Ou pa p regle anyen. Wè la, jodi a la nou vin devan bawon. Nou vin frape pye n atè, nou vin sekwe bawon pou n wè, pou n wè kisa k gen e brikè, pou n sekwe bawon, pou n wè kisa ki pozisyone anndan bawon. Kameramann nan pran atè a pou nou. Pran atè a, pran atè a kameramann, pran atè a, m ap peye w kameramann nan. Ayibobo, ayibobo pitit gason m. Ya, se avèk anpil kè kontan. Anpil plezi, mwen menm jodi premye novanm nan la, m vin nan simetyè a. Pandansetan m ap pale ansanm avè nou la, gen kèk bagay m p ap montre nou. Gen kèk bagay m p ap montre nou paske m kontan pale avèk mò m yo, m kontan pale avèk bawon, men m pa ka montre nou sekrè atis la. Anben la mezanmi, sa fè anpil plezi, anpil kè kontan pou m vin devan bawon la, pou m vin pozisyone m, pou m pale ansanm avèk nou. La mezanmi, videyo m ap mande nou pou nou pataje videyo. Pataje, like, kòmante, abòne. Se grenn abòne paw la ki pral wè travay ke map fè a, si pou m ret ladann, a si pa pou m pa ret ladann. Wap wè la, nou devan bawon la mezanmi. Wap fè sa se bon. Bon mwen lèm gade mwen menm, lèm gade, m bezwen konnen a ki vant bawon pral manje tout manje sa yo. Si Bawon pa yon nèg ki chich la, li ta sipoze mwen fon tonnè, li ta sipoze monte nan tèt mwen la, li ta di konsa gason vin bon bagay. Men ya, men, non, nou vin fè seremoni, nou vin moutre w kisa ki nan Senmak la, nou vin moutre w, nou vin fè w fè konesans ansanm avèk premye novanm nan. Gen moun la mezanmi, ki aletranje la frè m, li pa menm konn kisa pou l fè premye novanm nan, li pa konn kòman pou l limen yon bout balèn non. Ou menm ki Ayiti, ou menm ki lòt bò dlo, videyo sa se pou ou. M konnen ke videyo sa, m pa konn nan men, nan konbyen kat memwa ke l ap kache. M pa konn konbyen nan stokaj telefòn l ap kache. Enben mezanmi, jodi a, n ap di, ha, Batoutou vini, Batoutou vin fè konesans ansanm avèk Bawon. Avèk Bawon sa la mezanmi tou, yon moun ki fè dezòd, yon moun ki fè dezòd, ou ka fout lòd sou li wi. Avèk yon bouji nwa sèlman ou fout lòd sou li, ou fè moun sa pa anmègde w ankò, ou sa vle di la, ou voye moun nan al vizite peyi san chapo, yon kote l ale li prale san chapo l al vizite. Enben zanmi m yo, fanmi m yo, se yon gran plezi pou m te ansanm avè nou jodi a la. Se Batoutou zanmi pa w la. Tchaw tchaw, a la pwochèn pou pi bèl grenn videyo. M renmen nou tout. Pataje. Jounalis la la, e pou nou pale de premye novanm e pou nou pale sa ki genyen anndan simetyè Senmak. Ok frè m, piske premye novanm reprezante yon bagay nan Ayiti, di m kisa dat sa, di m kisa w panse de dat sa. Bon, pou dat sa, pou dat premye novanm nan, tout Ayisyen, Ayisyèn konsekan, e dat sa make nou nan listwa. Paske pou nou di premye novanm, depi nou antre nan premye novanm, nou konnen jou sa, nou konnen mwa sa, se yon mwa aktif. Kit ou se dyaspora, malere oubyen pòv, w ap wè tout moun sa yo, nou gen pou nou konsakre nou ansanm avèk lèmò, pou nou konsakre nou avèk lèsen yo, pou nou vin anndan simetyè, pou nou konsakre nou ansanm avèk mò sa yo. Ok, ou menm espesyalman, èske gede a fè pou ou, èske kisa w jwenn? Bon, mwen menm, nan lanmou gede a, mwen menm, yon jèn ougan, jèn bren, mwen menm anndan lakay mwen, ou jwenn Bwa Gede ni bon, ou se lit patwon m. Bon, depi premye novanm pase, kèlkeswa kote m ta ye a, fò m fè tout mwayen posib pou m antre Senmak. Fò m fè tout mwayen posib pou m antre Senmak, pou m vin mete m ann akò ansanm avèk lwa yo, pou m vin mete m ann akò ansanm avèk mò yo epi gad yo. E jou premye novanm nan, pou mwen, se yon bagay ke m pa ka eksplike. Si m ta pran pou m eksplike, jounen an p ap sifi. Ok, donk, ou sot tande di se jèn, pa vre? Wi, jèn ougan, jèn blan. A laj de konbyen? A laj de 23 an. Se moun Senmak, pa vre? Bon, pou mwen menm, pou espesyalman, se vini m vini Senmak, men pou mwen menm, se nèg Akayè. Se nèg Akayè. Ok, donk, ki mesaj w ap voye avèk chak moun ki inyore pratik vodou a, sitou nan kilti? Bon, mwen menm, ki nouvèl mwen menm gen pou m voye bay moun sa yo? Bay moun sa yo, paske Eskize wi sa m pral di a wi. Nou nan apèn rive a nou an, nou fyè. E moun nan ki pral rive anba bwa l. Epi lè li wè nou k ap fè seremoni, li gade nou mal. Men rive yon moman, rive yon moman, m konseye ke tout legliz pral kraze. Tout legliz pral kraze, nan ki sans m pral di sa? W ap wè menm pastè, menm pastè pral mete nan menm pozisyon ansanm avè nou. Men lè sa. Pou mwen menm, daprè kòd ke m genyen, kòd ke m genyen, sa vle di ni pastè, ni pastè pou yo tout pa fè sèl sa. Paske pa bliye, bon dwa se yo pa ka abandone Sa m pral di? An nou mete tèt nou ansanm. An nou mete tèt nou ansanm pou nou kapab jwenn tout. Si gen m ap dakò. nou abandone tit kiltirèl, piga nou abandone, piga nou imilye moun ki ladan l. Nou menm nou nan pozisyon pa nou, nou pran lari pou pati folklò a, nou nan pozisyon pa nou. Pa minimize l e nou pa abandone l. Mwen menm gen dèfwa la, gen dèfwa la m ka rete la, m ka rete la depi ke yo di. Si pa gen tèt ansanm, mwen menm mwen konnen si m leve wòch sa, mwen deplase l mete l yon kote, l ap tounen yon pyè. Ou menm ou ka leve gwo lanbi sa depoze l yon kote, epi gon yon pati anndan l. Men si ke nou te mete tèt nou ansanm, lapoufrans sa t ap vin konble pou nou. La, men ansanm, la nou kapab. Wi, Bwa Kale. Hein? Yon mwa ki aktif pou pale ansanm avèk lè mò, pou pale avèk lè zanj yo. Jodi a la, nou devan simetyè, nou nan gran simetyè Senmak, nou nan vil Senmak, nou nan vil Senmak, nan gran simetyè a, e nou vin pote pou ou, nou vin pote pou ou, nou vin montre ou moun yo ki vin pale ansanm avèk bawon samdi ki vin pale avèk lè mò. Ou menm ki gen moun ki mouri, swadizan 15 an, 20 an, ou whatever. W ap vini, ou fè kafe, ou fè kafe, ou jete kleren, ou pale avèk mò yo, pou mò yo ba w direksyon. Jodi a nou nan gran simetyè, w ap wè la, nou gen malfektè la, nou gen larèn tatawèl la, nou gen larèn chanprèl la. Paske depi w nan simetyè, ou jwenn avèk tout moun. Bon, fanatik mwen yo, jodi a la, sou chanèl Batoutou Officiel la, mezanmi, nou pa t panse sa. Nou panse Batoutou sèlman se devan kamera l rete pou l travay, pou l travay sinema. Men nou menm, nou vin vann pwòp relijyon pa nou an. Jodi a la, nou anndan simetyè a la, mezanmi. Nou vin anndan simetyè a, nou vin pran plezi nou. Nou vin pale avèk mò yo, nou vin pale avèk gad yo. Ou menm ki aletranje, ou menm ki Ayiti, pa panse ke ou vwayaje, ou vwayaje, ou wè anyen pa janm mache pou ou, fò w chonje kote ou te sòti. Fò w chonje kote ou sòti e fò w chonje kote ou rive. W ap wè la a, w ap wè tout moun yo la, mezanmi, se avèk yon gran plezi. W ap wè tout moun yo la ap anonse avèk bawon, y ap anonse avèk bawon, y ap fè kè bawon kontan e pou bawon pote yon bagay pou yo an retou. Mezanmi, jan n ap gade la la, nou devan bawon la, mezanmi, se zanmi pa nou, Batoutou. E jou a la bon ougan, nou la, n ap swiv. Kameramann nan, ann mache ansanm avè nou. Pa koupe l. Ou pa koupe l? Guys, nou anndan simetyè, nou anndan simetyè la, n ap mache mezanmi. N ap mache, nou pral pote bon bagay pou nou, nou pral pote bon koze pou nou. Di bwav gede, di atoutan yo poko wè nou move tan bare. Di bwav gede, di atoutan yo poko wè nou move tan pare. Lapli va tonbe, tè a glise. Di lapli poko tonbe la, di tè a glise la. Bwa gede, atoutan yo poko wè nou move tan pare. La mezanmi, nou prale la mezanmi, nou pral pale koze, nou pral pale langaj. A wi! Nou pral pale avèk tout moun, nou pral pale ak tout gad yo. E nou lye a yon lòt. Ba, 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 jan gade a la. Ala gade a la piti pa m. Piti pa m nou vin la jodi a la, nou vin di, nou pa di nou malfektè, wi. Men nou pa malfektè. Nou pral devan bar la, mezanmi, nou pral dezyèm zotobre aktive. Men manman penba mezanmi, men manman penba. Devan manman penba sa, devan bawon sa mezanmi, ou menm, ou menm, ou menm ki pa konnen ki sa bawon reprezante jodi a la menm, espesyalman m pa bezwen di nou pou nou wè, sèlman nou pral gade aktivite ki devan bawon la. Sa vle di, se pitit Senmak yo, Senmakwa, Senmakwaz yo, e pitit deyò yo tou, yo konnen Senmak se yon lye touristik, e Senmak se yon lye ki trè.